Sèl Ayisyen ki fè eksperyans nan peyi etranje deja, k ap viv Ayiti nan moman la, sèl yo menm sèlman ki konn ki kalamite, soufrans, mizè Ayisyen k ap viv nan dyaspora ap travèse. Kèlkeswa jan w esplike yon lòt Ayisyen sa, yo p ap janm konprann si w nan soufrans vre, si w nan mizè vre, si w ap dòmi kay zanmi, si w ap dòmi nan raje, nan vye machin, si w nan kouri pou imigrasyon vre, si w p ap travay. Yo konn se manti w ap fè, se pou w ka pa voye lajan ale k fè w ap rakonte koze sa yo. Paske yo nan espri yo, yo konn se lajan w ap ranmase nan peyi etranje. Misye pral kraze peyi a. Èske w te konnen tou, depi w fè sa w pati w kite Ayiti w al viv nan peyi etranje, manman w, papa w, frè w, sè w, madanm, pitit w, otomatikman yo vin gon ènmi nan antouraj yo? Ou te konn sa? Ou pa ayisyen non menm. Dyaspora, depi w wè w pa gen mwayen pou w ap voye lajan bay antouraj ou bò lakay ou Ayiti, pou w ap voye lajan rezoud pwoblèm pitit moun yo, voye pitit moun yo lekòl, fanmi w, sanmi w, voye lajan ba yo, rezoud tout ti aktivite yo, depi w wè w pa gen mwayen pou w fè bagay sa, toujou mete nan tèt ou, tout moun sa yo se èlmi w. Yo pa èlmi w vre non! Men nan lespri w konprann li konsa, paske yo konnen w ap ranmase lajan nan peyi etranje. E si w mete nan tèt ou yo se èlmi w, w ap veye zo w ak yo. E y ap difisil pou yo pwazonnen w. Yon tonton m wi k manje manman m. Yon frè manman m. Paske m ap viv nan peyi etranje, l al mande manman m lajan prete pou l regle dosye pwoblèm li. Manman m di m li pa genyen. Li di manman m. Pitit ou ap viv nan peyi etranje, tout lajounen w labank pou l ap voye lajan ameriken ba ou. Si w pa prete m kòb la se mechanste k nan kò w, se paske w ta vle se sèl ou menm ki pou gen kòb nan fanmi an. Lè l wè se tout bon, manman m pa prete l lajan an. Li di manman m m ap bwè yon tas kafe ansanm avè w. Enben mesyedam, manman m mouri wi. Anvan manman m mouri, manman m fou. Manman m konn, frè m yo konn rele m, yo di m manman m leve kouri. Lè manman m leve kouri, se kouri yo kouri dèyè l pou yo kenbe l. Mwen menm podyab mwen a sèt epòk m p ap travay. Lè yo rele m, m pa ka voye kòb pou al mennen l lopital. M pa ka voye lajan pou yo achte remèd pou li. M pa gen lajan. A sèt epòk, m ap dòmi lakay zanmi. M gen difikilte menm pou m manje. Anpil fwa, m ap dòmi kanpe sou de pye m nan veye imigrasyon. Depi w wè l fè sa l katrè dimaten lakay zanmi an, fòk mwen leve mwen menm pou m al kanpe sou do kay la, pou m ap veye èske imigrasyon p ap vin ak senkè dimaten pou m ka gentan pete kouri pou imigrasyon pa pran m. Dèfwa, pa aksidan, lè yon 20 dola tonbe nan men m, m konn kouri pou m al voye l pou manman m. Aprè m pa ka mete minit nan telefòn mwen pou konn voye kòb la pou manman m. Mwen rele l jis aprè 2 jou pou m di l mwen te voye 20 dola pou li paske m pa gen minit nan telefòn. Bagay yo pa t bon pou mwen, m ap mal viv, m gen difikilte pou m manje. Dèfwa, m konn anndan kay la depi m tande chen jape fòk m pete kouri pou m sot deyò poutèt si se imigrasyon k ap vini pou yo pa gentan pran m. Lavi a pa fasil nan peyi etranje. Lè frè m rele m, pou y ap rakonte m kòman manman m ap mal viv. Lè w wè y ap rele m pou yo di m manman m malad kisa m ap fè. Podyab, mwen menm m pa ka mete minit. Pandan y ap pale avè m minit fini mwen m pa ka rele bak. Tout moun konnen se ranmase m ap ranmase lajan nan peyi etranje. Zanmi m yo, fanatik mwen yo, mwen se yon viktim. Konsèy mwen pou nou, dyaspora m yo, fè pridans. Konnen m renmen nou. Di yo pa bezwen fache tande. Son mesaj n ap fè pase. Mesaj e sèl nou ye, pa swit non. Anplis se pou make up story. A true story that.